Bonjou zanmi m yo nan Facebook, zanmi ayisyen ki ap koute mwen an Ayiti, aletranje, mwen vle salye nou. Mwen rantre lakay nou jodi a pou mwen reyaji de ensidan ki te pase nan dezyèm jou kanaval la an Ayiti, kote cha Tony Mix lan, kote Barikad t ap jwe fè yon aksidan, apeprè 20 moun mouri, 73 blese. Fantoms li menm ki toujou lopital. Mwen vle itilize moman sa premyèman pou mwen voye kondòleyans mwen avèk moun sa yo ki gen fanmi yo ki mouri nan kanaval la. E sa yo tou ki ap pran swen lopital, mwen vle di nou kouraj, mwen kanpe avèk nou, tout Ayisyen kanpe ansanm avèk nou tou. E mwen swete Fantoms rekipere li trè byento. Ke l kapab rantre lakay li, kontinye karyè li kòm mizisyen. An menm tan an tou, mwen vle voye yon gwo kout chapo pou tout Ayisyen ki te soti nan dyaspora a, ki t al sipòte kanaval la Ayiti. Mwen te gen, mwen te bezwen ale, men malerezman m pa t gen chans ale. Mwen ta renmen pale nou jodi a sou Leta. Se sa m pral debat ansanm avèk nou. Kote Leta? Mo Leta sa a, youn nan premye moun ki te itilize li, se te Nicolas Machiavel. Èske w konprann? Li te itilize mo sa a ki se stato. Èske w konprann? Nan sans li te di l la, ki se, li di Leta a se yon inite politik ke yon pèp genyen, èske w konprann, pou li mennen pèp la, se li menm ki striktire pèp la, se li menm ki jere peyi a. Lè yo pale de Leta, yo pa pale de yon pati politik osinon yon regwoupman, yo pale de yon inite ki reprezante yon pèp, yon teritwa ki ap gouvène l. Sa vle di tout moun nan peyi a pa ka gouvène peyi a. Olye pou tout moun nan peyi a gouvène peyi a, pèp la fè yon chwa de yon gwoup moun pou ki mennen li. Premyèman, pou w gen yon peyi, pou w gen yon peyi, fòk gen 4 karakteristik pou genyen. Premyèman, lezistans de teritwa delimite e detèmine. Dezyèmman, lezistans d'une population résidente sur ce territoire, l'existence d'une forme minimale de gouvernement. Quatrièmement, la capacité à entrer en relation avec les autres États. Les autres États. Sa vin fò yon peyi. Sa vle di tout moun pa ka gouvène peyi sa a. Sa vle di nou chwazi yon gwoup moun, gwoup moun sa a nou gen dwa fè chwa de yo de plizyè pati politik. Pa egzanp, lè w antre nan chanm nan, ou jwenn gen depite Tèt Kale, gen depite Lavalas, gen depite pati Madanm Maniga a, gen depite Inite, gen depite OPL. Sa vle di gwoup moun sa yo, yo vin fòme yon sans, yo vin fè Leta. Nan Leta a nou jwenn 3 branch. Gen yon branch egzekitif, yon branch jidisyè, epi tou yon branch jidisyè palmantè, ki yon branch jidisyè ki sa yo se jij yo, èske w konprann, ki fè egzekite lwa yo, ki fè tout bagay sa yo. Se konsa sa fòme. Nou p ap rete twòp sou branch Leta yo, but nou pral pale an gwo de Leta, wòl Leta, kisa Leta fè, kisa Leta merite fè. Pou yon kanaval ap fèt, se wòl Leta pou l garanti popilasyon an pral nan kanaval, y ap rantre lakay yo an byen. Menm jan lè gen manifestasyon, nou wè Leta, lapolis, lage nan lari pou fè si ke manifestan yo pa kraze bagay moun, si gen moun yo panse ki ap pètibe lapè, yo arete moun sa yo, mete yo nan prizon an. Menm Leta sa a k ap fè sa a, li gen devwa lè yon kanaval ap fèt tou, pou l fè si ke kanaval la fèt, pa gen okenn ensidan, si gen yon ensidan ki pase, yo rezoud ensidan an, yo pwoteje moun yo pou gen yon minimòm de moun ki mouri. Èske nou konprann? Sa ki plis atire atansyon m sou ensidan ki pase a, se paske se yon ensidan, se pa yon aksidan li ye. Se yon bagay ki te kapab se yon bagay kòmsi nou te kapab prevent. Èske w konprann? Se yon bagay ki te dwe rive. Paske nan tout lòt peyi, lè y ap fè kanaval, osinon nan nenpòt lèt leta ki responsab, sa w ap fè, Ou pral gade pakou kanaval la, ou pral antisipe ki danje ki ka rive osinon ki espozisyon de danje ki ka rive, epitou pou elimine l. Pa egzanp, youn nan premye bagay Leta te ka fè ki vrèman senp, e pa yon kòmsi yon bagay ki difisil non, gade wotè cha a, gade wotè moun ki pral sou cha yo, e gade wotè fil la. Epitou, si kote a, pa pakou a pa bon, fò w al nan lòt pakou. Yon bagay senp. Èske w konprann? Mwen te gen chans. Kòm mwen te travay nan kanpay Obama a, nan inogirasyon an pou mwen t al Washington, mwen te responsab, yo te rele sa exterior crowd control. Te gen anviwon yon pwen 5 milyon moun ki patisipe nan inogirasyon an a Washington. Djòb mwen se te ede kontwole foul la. Mwen gen, m te gen, m te gen ajan ponpye sou kont mwen, m te gen militè sou kont mwen, m te gen FBI sou kont mwen, m te gen lapolis lokal sou kont mwen. Yo vin rele kote nou ye a Incident Command Control. Èske w konprann? Se la m te ye. So, youn nan bagay, nou fè plizyè mwa ap prepare sa, e non sèlman sa tou, mwen leve a 2 zè di maten, pou n al sou plas piblik lè moun yo kòmanse vire. Epitou nou toujou kite yon pòt ouvri, kòmsi si gen yon malè ki pandye osinon ki ka vini, pou nou deplase tout bagay, pou nou shut tout bagay down immediately. Èske n konprann? So, mwen konprann sa m ap di a, m konn sa m ap di a. Se pa pale m ap pale pou m pale kont yon gouvènman, pou m pale pou yon lòt moun. Sa m konn, sa m ap di a, mwen konnen li te ka pa rive si te gen yon Leta responsab ki t al gade pou wè, paske m ap gade yon videyo Martelly kanaval 2003 a, Martelly t ap joure, li di pou fil kouran ki manke touye l. Sa vle di si gen yon prezidan sou planèt tè sa a ki te kapab òganize yon kanaval san fil kouran pa touye moun, se Martelly l t ap ye. Èske w konprann? Si Martelly pa kapab fè sa, pa gen okenn lòt prezidan sou planèt sa ki kapab fè l. Premyèman, paske Martelly se wa kanaval. Dezyèmman, Martelly fè esperyans fil kouran deja. Twazyèmman, se yon pwogram Martelly renmen. Katriyèmman, pèp la avèk Martelly nan kanaval la. Èske w konprann? So, Martelly te kapab rezoud sa, gouvènman an te kapab rezoud sa, se yon bagay ki grav sa rive, ki pa ta dwe rive. Nou wè gouvènman an fè bèl defile, nou mete chapo ba pou li. But sa se pa sa k repons ensidan an. Repons ensidan an, nou ta swete prese prese, EDH avèk responsab kanaval yo vini, vin prezante eskiz yo a pèp la, mande moun yo padon, e non sèlman sa tou bay kouman sa fè rive, bay kouman fil kouran sa a te fè sou pakou kanaval la, bay ki sa yo te di atis yo pa rapò a fil kouran an, ki kontra ki te siyen avèk atis yo ki te di men fil kouran sa a la pa moute nan tèl wotè, nan tèl wotè, nan tèl wotè. M ap tann ni responsab kanaval la, m ap tann EDH, m ap tann moun ki responsab transpòtasyon nan peyi a, pou ki vini, pou ki vin bay pèp la esplikasyon, paske se konsa sa fèt nan tout peyi serye. Èske w konprann? So, se sa ki pi bon pou mwen. M kontan y akonpaye fanmi pèp la, mwen kontan tout sa gouvènman ap fè a, but sa mwen mande, kisa n ap fè pou sa pa rive ankò? Si Martelly te mouri an 2003, lè l te manke pran nan kouran sou cha kanaval, jounen jodi a n pa t ap gen Martelly. Jounen jodi a n pa t ap gen gouvènman Martelly a ki fè plizyè bèl bagay nan peyi a. So, e si Fantom te mouri? Kilès ki di kilès Fantom te ka ye demen si Dye ve? E si Olivier te mouri? Pou kesyon m ap mande Martelly, si se te Olivier ki te pran nan kouran sa a, l te mouri, kisa l te pral di Sofia? Kòm leta, kòm responsab peyi a. So moun sa yo ki mouri an, li bèl nou fè tout aksyon sa yo pou but kisa nap di fanmi yo, kisa nou pral fè pou sa pa rive ankò. So map mande tout zanmi Facebook alawonnbadè pou pataje mesaj sa a e pou fè leta tande e mande leta pou l reponn a kesyon sa yo m poze nou an. E m ta swete lè yon lòt kanaval ap fèt ankò pou sa pa repete ankò pase vi moun tout moun se moun, tout vi se vi. Èske w konprann? Sa se yon bagay ki ekri nan dwa, deklarasyon dwa de lòm. Tout vi se vi, tout moun se moun. Timoun sa yo ki mouri, k ap mouri grangou nan peyi a, nan tout patou peyi a, se menm jan avèk lè Boulos, se menm jan avèk lòt gwo gran nèg ki nan peyi a ankò. Èske w konprann? Moun sa yo ki mouri nan kanaval la, vi yo egal avèk Martelly, vi yo egal avèk premye minis Evans Paul, vi yo egal avèk Volcy Assad, vi yo egal avèk Jean Bertrand Aristide, paske tout moun se moun. An nou sikile mesaj sa a, an nou mande repons lan pou nou. Ke Bondye beni peyi a, ke Bondye beni Ayiti.